Zanmi m, ou sou lakou Haïti Media, nou kontan fè ti pale ansanm avèk ou. Antanke yon pè de fami, moun ki gen pitit, kòman ou wè ouvèti lekòl la nan jou k ap vin la yo? Nou wè ouvèti lekòl la, kòm tande ministè edikasyon nasyonal repòte lekòl la, m tande pou mwa oktòb. Menm lè yo te repòte l pou mwa oktòb, moun ki te deja pa t ka voye an septanm, n ap tou pa ka voye an mwa oktòb la toujou. Paske bagay yo pa bon ann Ayiti. Paske kote bon kounye a la, m sot pase zòn Tijo la mezanmi. Zòn bò Digicel la, pi ba Digicel la. Bon, nan wout pou antre pou ta fè pou Nazon an. M ap gade m wè yon liy machin ki prèske rive. M ap gade m wè yon liy machin ki prèske rive anlè nèt sou Kanapevè wi. Tèlman pa gen gaz, se malere malerèz k ap pase mizè wi. Avèk pwoblèm gaz sa, avèk pwoblèm gaz la, avèk pwoblèm lavi chè a, avèk moun ki p ap travay la, ka koz ni manman ni papa pitit ka pa ka voye timoun yo lekòl. Lekòl la te mèt te ouvè an janvye. Pa gen moun k ap ka voye timoun yo lekòl toujou. Pase vi a vin twò di. Pase ni manman pitit, ni papa pitit, tout pa konn ki sen pou yo rele. Liv la chè, liv la chè, tout founiti ka sikile nèt. Di, bon, kounye a la, si pou ta di w ap voye timoun lekòl, bon, kisa w ap fè la? Ou pa gen travay. Men nou wè dola ameriken an kòmanse desann, kòman ou wè sa? Dola ameriken an, yo di l te desann, se pou lafòm. Pandan dola ameriken an te desann nan, nou wè l kontinye ap monte toujou pi rèd. Pase tout sa yo t ap di la tout se pou lafòm. M ap tande mini, m ap tande, m ap tande Bank Santral ki di l debloke 3, 3, m tande l debloke 15 milyon dola ameriken, m tande pou achte gaz toujou. Pa gen anyen, pa gen anyen k chanje. Pri pwodui nesesite yo vin moute pi rèd. Lavi chè a, malè, ou pa ka achte yon ti mamit diri nan mache kounye a. A tout lè yo te di yo te sou lajan ameriken, tout pri pwodui nesesite yo te toujou rete menm la. Pri sa se revini li remonte ankò. Nan peyi Dayiti se 3 bagay ki monte ki desann. Se bòlèt, se bòlèt, se kilòt. Avèk drapo a sèlman ki monte desann. Pa gen lòt anyen. Kisa ki monte ki desann Ayiti? Se bòlèt, se bòlèt, e kilòt, se drapo. Sèlman ki monte desann. Apre sa pa gen anyen ki monte desann ankò. Tout bagay toujou rete menm jan. Kounye a la, si w gen 200 goud, ou pa kote w pa jwenn manje anba dra, li di w l pa ka ba w pou 200 goud ankò. Pase l di w, lè l di w l pa ka ba w a, nou pa ka egzije l pou l ba w, pase reyèlteman vre bagay yo di vre. Bagay yo di vre. M ap di nou menm se pèp, m ap di pèp ayisyen an se pou l pran desten l an men. Se pou l pran desten l an men. Pase desten l pa nan men lòt moun. Li pa nan men ni ameriken, li pa nan men ni ankenn lidè. Desten an se nan men l li ye. Se li menm pou ta leve pran desten l an men pou kò l. Sa l ap fè a pou l fè li. Sa l ap fè a pou l ta janbe ade. Pase nou te nan jou avni, yo te tande André Michel te konn ap di konsa barikad la se avni nou. Moute barikad nou pi wo. Kounye a lè n ap gade, nou André, nou wè barikad, André Michel te di w malere pa gen dwa fete. Poutan menm André Michel se bwè, se e byè 15 dola ameriken l ap bwè. A men sa vle di, barikad la se lavni André Michel li te ye. Lè n ap gade kounye a, ou te wè sa k te pase nan Karib Center. N ap di pèp ayisyen, desten an pa nan men lòt moun. Kounye a, rekonèt li pa gen lidè ankò. Rekonèt li pa gen lidè ankò, si l ap pran lari a, se pran lari a pwòp volonte pa l, pou l ta chanbade tout bagay, pou Ariel ta ale, pou Ariel ta ale, pou tout bagay ta chanje. Ariel pa itil moun anyen nan peyi a ankò. Ariel se vòlè li ye, Ariel se visye li ye, Ariel se kidnapè li ye, Ariel se kontinite Jovenel Ariel vin fè la. Ariel se kontinite Jovenel Ariel vin fè la. Ariel pa vin fè lòt anyen ankò. N ap di pèp ayisyen leve kanpe. Leve kanpe, pase viktwa se nan men nou li ye. Pase tande pèp pa janm pèdi batay. Pase tout lè w t ap di Jovenel pou l ale, Jovenel t ap fè pèdi. Li pa t vle ale, nou wè sa k te rive. Donk sa vle di, èske w panse menm bagay la ka rive Ariel tou? Non, menm bagay la ka rive Ariel. Pase depi m leve m toujou tande y ap di la voix du peuple est la voix de Dieu. La voix du peuple est la voix de Dieu li ye. Depi Jovenel pa la, depi Ariel pa la, l ap pase menm jan ak Jovenel, pase di tout sa w seme se li w rekòlte. Ou seme van, w ap rekòlte tanpèt. Ou seme tanpèt, w ap rekòlte lapli. Sa Ariel pa vle, sa Ariel pa vle ale, l ap fè tèt di l pa vle ale. Sitou dam ki te fè rèv pou Jovenel la. Li di l fè rèv pou li deja. Si l pa ale, l ap fè tèt di, se li k ap wè. M kwè Ariel gen pitit, li gen madanm, fò madanm ni ta nan larezon pou l ta di Ariel, pou l ta fè yon jès patriyotis, pou l ta tire lareverans, paske peyi a p ap dirije, peyi a p ap dirije, se kidnapin nan moute pi wo, kidnapin nan moute pi wo, kote Kwabosal kraze, pa gen resous ankò, kote kès leta pa ka antre yon goud, pou kès leta antre yon goud kounye a se kidnapin, e kidnapin Ariel ap mache fè nan tout peyi a nèt pou kès leta antre yon goud. Yon sèl bagay n ap di Ariel, yon sèl bagay n ap di Ariel, pou. pou nou mande l depa l sèlman, paske l p ap regle anyen nan peyi a, pou l ta tire la reverans, pou l ta bay pèp la yon kado, pou l ta bay pèp la yon kado Nwèl pou nou, silvouplè. Kòm Nwèl la pral rive, si l te rale kò l, se yon kado Nwèl. N ap mande André Michel pou l ta di parèy li a, zenglendo parèy li a, kidnapè parèy li a, silvouplè, li te di barikad la se a li, ni Nenel Cassy, ni Ricard Pierre, ki te vòlè Dèlko nan palman, pou l ta mande parèy li a, pou l ta tire la reverans pou nou, silvouplè. Paske yo p ap dirije, yo p ap fè anyen pase peyi a. Men jounalis ap, kote jounalis ap tonbe? Men André Michel pa pale de pwosè Petro Caribe ankò. Li pa pale de pwosè masak Lasalin. Li pa pale de pwosè masak Maranatha, li pa pale de ankenn pwosè sa yo. Ou wè se malere k ap peri. N ap di André Michel, silvouplè, mande parèy li a. Mande parèy li a pou l ta tire, pou l ta fè yon jès patriyotis pou nou, pou l ta rale kò l sou pouvwa, pou l ta bay pèp ayisyen yon chans, silvouplè. Dakò, mèsi. Dakò, mèsi.